Si w konn Ti Kamsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. E y ap met may, y ap met bra chak jou pou yo ka fè kòb la. Ou te manje? Ya, babe, m sot jere sa la. M te nan street a patnè m nan, epi kòm ou di m sè w la te vini, m pase wè w bay. Oh, li anndan. E vre? Bon, m wè l tou. Ya, babe. Sista! Wi. Vini m ap montre w. Hey, m poko parèt la, m gentan. Ah, cheri. Lè an rèd men. Cheri, li fè cho. Bonswa. Salut. Genlè w pa t ap di m bonswa, eh? Non, m pa ko konn kiyès. Se sista m ki pou di m ki moun ki la. Se Richly. M se Ruby. Oh, m kontan rekonèt ou wi. Yeah, mwen menm tou, Richly. Apre sa, w anfòm? Se Richly. Nedji. Se de li m toujou ap pale w la wi sista. Eben, cheri, m p ap rete non. Oh baby, kounye w fèk vini w pa rete. Non baby, ou konnen m te di w m te on street m t ap fè a misye, ou konprann? Epi m te just pase rekonèt sè w la, m te anvi rekonèt li, m kontan fè konesans li, m panse ke. Oh baby, kisa w pral regle pou sa? Ou konnen nan street nou te ye bro. Ti avè m cheri. Bon, w ap pati avè m, w ap di m sa menm. Yeah men, ou konnen men, e sòv nou ye monchè, cheri n ap pale. M kontan rekonèt ou wi ti cheri. Vin ale bro, ann ale. Monchè, se fuck Kevin. Ann ale monchè. Ou pa di m ou t ap pase avè m men la, monchè, m kwè bagay la se vle. Cheri n ap pale. Ebyen dakò. Lè la cho la, ann fè yon ti poze la, ok? Pa fè lontan vre. Ann fè yon ti poze la. Ann ti patat la. Maki, ou konnen m sot deyò andeyò. Wi tonton, m konn sa wi. Men, ou konnen, m pa bon zanmi avèk pyès moun nan zòn nan la. Sa vle di m pa ka fè yon ti sòti deyò a jwe, tonton? Sòti non! Se mwen k pou ba w dwa ak kiyès pou w pale. Depi w di e granmoun ou ye, m dakò. Paske m konnen, m konnen lè yo sot dèyè nou andeyò, pou nou fè de twa jou, talè nou pral kòmanse fè yon pakèt zanmi. M p ap fè sa tonton, m pwomèt ou m p ap fè sa. Dayè se mwen k leve nan, se mwen k leve bò isi a, se mwen k konn prensip bò isi a. M vin avè w la, se pou w mache selon sa m di w, selon prensip mwen. Tonton pa t bezwen pale, sa w di se sa, sa w di se sa, m p ap fè pyès dezòd. Kòm m ba w tout, m ba w tout modòd yo nèt, sèlman respekte yo, epi m ap avè w nèt. M pwomèt ou sa tonton, p ap gen pyès, p ap gen pyès. Pinga w fè bouch mwen long aprè. Non tonton, oh jan bouch. Kòm nou pral ale paske nou pa ka rete n ap mache lontan la, se vre nou vin fè ti poze a la. Nou sot lwen wi tonton, ann ale. Ebyen nou prale. Sèlman m konnen w. Genlè nou poko prèt pou n rive. Non, pa tèlman ret la de pa la. Sèlman nou ka fè yon. Lè m di w sa Kamsou. Bagay sa la mwen, m kòmanse santi m byen avè l wi. M anvi gon w mennaj. Chak ti fanm m renmen nan bouk la, chak ti fanm ou renmen, on nèg pase men l pran l. Men, yo di gen liv koze mwen fò m achte yon liv wi. Oulala! Wololoy! Lò, kisa k pi gou pase ti bwa nan zòrèy? Kisa k pi gou? Mwen, sa k gou pou mwen se lè Lò! Non bòl diri m ap manje. Ban m di w. Eye, lè la grate m. Pa! Anben, pou gran fanm. E pa fò konn koze? Ebyen mwen m vle, chak jou m di Ruby moutre m koze, l pa janm vle non. O timoun m ye, tann lè m, tann lè m. Nèg sa yo frè m. E m di l m pipi lwil, m di l m pipi lwil, m pa timoun ankò. M pise lwil. Woy! Ou li pipi. M pise lwil. Depi w pise lwil ou pa timoun non. Non, non. De chak swa la m fè rèv mwen m pise lwil wi. M konn fè jwèt. M konn ap fè jwèt. Mwen pa lwil non la. Ou pise mantèg. De konn ji kosòl wi. Ebyen se e sak lwil la m di w wi. E konsa m pise a wi. Oulala! Law! Anpi fò nou moutre tèt nou koze wi. Ebyen kòman n ap fè l? Shit man! Gad kijan m grangou. Depi lè m fèt premye fwa m grangou konsa. E sa k bèl la gad kilè l ye m pako manje e m pa gen espwa kilè m ap manje. Bonswa Darendji. Salut. Ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? Ah, pa twò byen. Ah, men sa k pase? Ah, ou konnen, m te poste m la, m apèn fin manje yon pizza la, bay sa yo. M te poste m nan van la, m t ap pran frechè m. Se sa, wi. Apre sa, kòman ou ye, anfòm? M anfòm, e ou menm? Ah, m byen. Darling, ou pa konn, depi lontan m te anvi di w yon bagay, men m pa t jwenn okazyon pou m te di w li. Sa l ye la? Ou konnen n toujou nan baz la ansanm, bagay sa yo. Ou konnen m toujou pè, m krent tankou pou lòt ti patnè a, misye fèzè men m pa vle pou misye konn afè m menm, pou misye ap pale m. Tande pale l, misye fèzè, l pa vle misye. Sa w te anvi di m nan menm, di m li non. A ou konnen men. Jaden yo la, e pou papa m yo ye menm. Tout tè ou wè k dèyè a la, pa dèyè bèf ou wè k nan tè a, tout se pou papa m. Bagay sa yo, si w ta renmen avè m la, tout nèt t ap vin pou ou wi. Se pa ri w ap ri. Anmwey, sa pi bèl. Ki rapò m gen atè? Wè pye bannann sa yo la, tout tè sa yo la, e pou papa m yo ye. Mwen m anvi konn koze vre, Kapsou. Enben lè y ap korije lòt, lè n ap koze. Lè w wè Wilou al lakay la la, si w tande kout wouch papi, wouch cheri. Mwen m fè dèfwa m kouche anba kabann nan. Kabann nan konn manke peze tèt mwen. Ou te tchoukoum, tchoukoum. Mezanmi. Wi. Woy, alon gratè. E sa k ban m nè wi. Lò, men sa n ap fè. M ap kanpe an, m ap kanpe antanke fanm. Vin koze avè m. Sa e bay boudis w ap fè la wi. Non, papa. Nou pa nan boudis. Oh, oh. E lè m mande w prèv? E lè m mande w prèv? Oh. Poukisa w mande m prèv la? An fanm ou konnen, w ap mande m prèv la. Si pawòl yo te nan san w. Non, ou mande m prèv, prèv la rezève. Prèv la rezève. Ebyen, pa gen pwoblèm. Chita. Wa. Ah, ou se fanm nan? Ebyen, ou se fanm? E pa konsa w di? Wi, m se fanm nan. Wi, ou se fanm. Ebyen, pa mwen m se gason, w ap pase. Pase non. Ou wè si m te konnen w t ap gentan pase la, m t ap gentan tire yon kabrit ki te la pou ou. Ou serye? Tout bagay sa yo papa m yo ye, m pa bezwen yo. Pou papa w yo ye, men yo pa pou ou. Men m gen dwa ladan yo, m ka bay moun m vle. Petèt si w pa t okipe pita, nou t al manje yon ti pizza ansanm, sa w panse? E vre? Wi. Ki bò w t ap mennen m al manje? A ou konnen bò tout anba a menn, e bòs mi an anba a. A e depi wè yo konnen papa m gen tout tè sa yo la, e sa k fè m bezwen yon ti fanm la pou m ka bay responsab yo, bagay sa yo. Depi wè ou renmen avè m la, ou p ap ret la ankò, m p ap kite w nan vye bagay sa la non. N ap pati, bon èske w vle viza m ap ba w viza cheri, n ap pati. E pou nan tè a toujou? O, m ka pa genyen m vle ba ou l bon m renmen w. Se vre? Wi. Ebyen swè sa la, kot yon zanmi m prale, m gon dam m dwe 1000 goud lakay la, l ap joure m ta pral dèyè l prete. Ou t ap ban mwen l epi pita lè nou ta soti ansanm. Tale, tale, fè ti tann mwen. Alo? Papa? Yè, yè, menm la wi, m mèt vin jwenn ou kounya? Sa w gen la? Wi cheri, m ap vini. Fè ti tann mwen la, m ap vini. Oh, oh! Wi, papa, mwen ap vin jwenn ou. Ya. Jèn gason sa yo, humm, Bondye fè m pa t pran nan pawòl li yo. Wè kou m mande l 1000 goud la, l pete kouri. Papa l te gentan rele l. Wè monchè. Bonswa. Bonswa, bonswa cheri. Bonswa. Matant kòman w ye? Wè kilè n ap rive la, tèlman te gen. Cheri, pa tann dat. Oh, chita kay pou wi. Mèsi. Ou mèt retire valiz la nan do kay pou. Blokis. Blokis ki te gen nan wout la. Ou sot lwen, ou sot lwen matant, ou sot lwen. Sa e se Maki. Wi, se Maki. Depi andeyò, m te di konsa ke m ta pral dèyè misye. Depi nan wout la m kòmanse ap pale a misye. M di l se pou l mache selon prensip ou. Paske m konnen depi timoun yo sot andeyò, apre yon de twa mwa, yo pa mal pou gate, talè zanmi pral pran tèt yo. P ap gen bagay sa non tonton. M te gentan di w sa depi nan wout la, p ap gen bagay sa non. Non bon timoun, non bon timoun li ye. Sèlman, se pou l swiv tout sa ke ou di l pou l fè. Epi m panse ke l ap fè tout tan l la avè w. Enben, mwen menm, ou konnen mwen m tèlman te fatige. Jan m te sòf vini, tonton. M te tèlman fatige. Ou panse m pral fè dezòd? Jan m te sòf vini an. Enben, m kwè nan ou wi. Wè m ap devan madanm nan la m ap fè, m ap fè, m ap di konsa men kijan ou bon moun, talè ou pa fè m wont. P ap gen sa tonton, p ap gen sa. M pa kwè, m pa kwè misye nèg sa. Se pa vre matant, se pa vre, p ap gen bagay sa. Enben ok, mwen menm kòm m fatige, m ap fè on, m ap fè on. Mwen se yon timoun byen dosil li ye, m byen renmen fason l, m pa konnen aprè si l ka vin gate. Non, menm jan ap rete, matant menm jan, jan w wè m nan. Enben, Maki, w ap fin pale avèk, w ap fin pale a madanm nan, mwen menm m ap fè on, m ap fè on. Met valiz la anndan pou li. Ban m pran valiz la pou li. Lè li rive la, li pa ka mare kò l ankò, se lakay ou ye. Ou wè pye m? E kou moun k ap travay nan lacho, matant. Enben, ou konnen depi se andeyò w ye, Mwen menm ou pa wè pye m? Non, pa m nan pi mal, m sot lwen. Nan mòn, sot nan mòn, se konsa. Ou wè pousyè, lapli pa tonbe. Apre sa matant, lòt moun yo kòman yo ye? Yo pa pi mal non. M wè lakou a byen bèl wi. Wi, bon, ou konnen, depi ou pa kenbe l sal. Wi, tèt chaje. Wi. Wè di m tou m byen mache tankou fanm wi. Ooh Jezi! Fòk m gen pou rele m tou wi papa. Ah! Wè, wè, wè bèf sa la. M gen pou m vann li pou 2000 dola. Mèt vini? Wi ou mèt, oh! M gen pou m vann li pou 2000 dola. Non mwen m tout tè papa m yo. M ap vann tout. Wololoy! Hello! Hahay! Wouy! Eh! Kò! Salut! Pa ban m lanmen mesye, kowona deyò. Kowona deyò? Pa gen kowona nan bouk la non. Eh! Cheri, lè m di w sa, plizyè fwa m wè w pase nan zòn nan. Lè m di w sa, san m tresayi pou ou. M renmen w. Silvouplè, ban m kè w. Ofri m ta kè. Silvouplè cheri, m anvi antre nan paradi lanmou avè w. Ou wè m gen kòn mesye, ou wè m gen kòn? Eh, e pa kabrit ou ye non. M pa pou ou kabrit. Eskize m. Cheri, m anvi ta kwèl ou. M anvi fè zikat pou ou. Silvouplè cheri, m anvi zimbabwe w. Eskize m wi ti gason, ou pa gen manman? Manman? M pa gen manman. Loray ki kale m. Depi m leve m wè mawoubi anndan wi. Silvouplè cheri, m anvi vizite kè w. Ebyen pou m reponn wi nou. Pou m reponn ou. Ou ban m pawòl la pou m reponn. Ou ban m pawòl. Vini, ale, ale, ale. Ou pa jwenn pawòl kòmsi. Ou pa ban m pawòl, ale. M pral moutre w sa k mil pawòl la. Aprè sa, kòman w ye? M pa pli mal non, ah. M t ap viv, m t ap viv kay matant mwen. Epi tonton m te randi l ap vin chèche m. Men li pa t ap, li pa t ap mal jere m ditou non. M bezwen timoun. Fò m gen yon timoun lakay la avè m paske w konnen m pa gen pitit. Yeah, m te anvi, m te anvi vin lavil tou. Men matant mwen pa t ap mal jere m ditou. Li te, li te byen sèvi avè m. Kòm m te bezwen vin lavil. Ebyen, m te fè yon ti ma, yon ti bagay, yon ti bagay blanch wi, e pa, e pa yon gran. Ah, ou te gentan kite yon bagay pou mwen matant? Wi, paske m konnen mesye a soti, se yon timoun l al dèyè, timoun nan. Sa fè m plezi anpil wi. N ap grangou. Antre anndan al jwenn tonton epi l ap, l ap sèvi avè w. Pye m sal wi matant, m pa t antre konsa. Antre, antre, kay se pou ou, antre, al jwenn tonton anndan. Ebyen ok matant. Ok. M wè l sanble yon bon timoun. Paske m te vrèman tris, men depi lè l parèt la, m santi tout san m tresayi. M santi kòmsi m gen yon lòt chanjman k gentan fèt si lechan nan mwen menm wi. Men m pa konn aprè si l a gate paske m wè l pa yon move timoun. Menm anndan an pou l antre li di pye l pa pwòp li pa ka antre. Men yo konn konsa talè yo gate. Humm kòm m pa gen pitit, m ap byen tolere l kòm pitit mwen. L aprann mwen ti sèvis byen fasil. Humm Bondye k konnen pi devan kijan l ap vin ye. Fè fè vit! Wal moutre 5000 pawòl la. Wè wè byen. Vini non oh. Mete w seryez, mete w seryez. Wi lala, salut. Hello. Kòman vwati? A pye m ye m pa vwati. Wè depi lè m wè w vin la ou mete souri, ou mete souri nan kè m, ou fè mwen lajwa. Oh lajwa. Sa, Jackie sote sa wi la sou. Wè gen pawòl kanpe la, kanpe la. Talè sote te sa ye. Non, mil pawòl ki sou la. Kanpe la. Ou, waw. Ou, kisa k kreye w? Bondye kreye m, Bondye. Sak pase di m non. Waw! Solèy la mèt kouche depi m genyen w jounen m eklere wi. Ou pa di frè sa li pa ladann ankò papa. Ou pa ba mi pouse m li wi. E mwen genyen m ta mande w prèv pou mwen sa w ta fè. Prèv m pa nan prèv papa. Men èske ou kenbe sa m di w la la? Ou di m depi solèy la kouche. M genyen w jounen m eklere. E kisa ankò? Epi m di w kiyès ki kreye w? Wi. Wè. E de sa ou fè sanm de sa ya wi. Anman fò, fò kenbe yo wi papa. Depi ou kwaze a fanm nan la. Enben, kote nou prale? Mago yo kòmanse mi. Mango nou te toufe yo nan m pa prale nan grenn yon wòch sou mango moun ankò. Sa n te toufe yo. Wè. Ok la. Mesye Kamson. Ou pa di mwen kou wololoy non. Wololoy! Woulala! Wololoy! Woulala! Se pa tout Vivi. Oh, mwen renmen fim nan. Kòman kò a ye la? Sa non. Chita nou. E sèl nou m t ap pale w la wi. Se vre? Wi, m di w ki t ap sot lavil la. Bèlsè? Wi. Wi, bèlsè wi. Apre sa, lakay ou nou ta prale nou wè w chita nan chemen an. Anlè a m t ap monte la, m santi pye m ap fè m mal, m di pou m fè yon ti chita. Ou konnen. Sa gen menm, kòman w ye? Nou la, nou pa pli mal non, m di m pa wè w. Sa vle di e sè w ki vini an ki fè m pa wè w la? Bon, m fèk vini. Ou konnen m t ap pase moutre w li kanmenm. Ok, ok. Men m ta swete pou nou pa nan fache, pou nou pa nan kont. Wi. Konnen se de sè nou ye, pou nou pa nan kont. M ta swete nou viv an de sè. Wi. Men m twouve w tris anpil wi. Sa k pase menm tant Vivi? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen. Men m toujou wè w tris tant Vivi. Ou ka gen yon bagay. Bon, piske ou wè l, epi m santi m tris la vre paske se anlè a m t ap monte epi m santi m pa alèz, ou wè m chita bò wout la. Byenke se timoun ou ye men m ka eksplike w sa k pase m nan. Ok. Oh, e pa Godson menn? Oh, Sondji. E pa vre non menn, lespri m tèlman lwen menn. Sa w ta fè la? Ou konnen sa nou ka fè frè, poze m poze. Sa k pase? Pa gen kontwòl ou menm non kolòn. Ah. Fanm yo bay pou Elena menn sèm nan ki voye m al di yon bagay la menn. M tèlman prese la pou m pote l ale pou li. E sa konpare m nan la menn. Yo m pa raje pale w frè a vrè m fon kouri menn. Pa bon, sa k pase? Fi a menn, m pwomèt fi a, m pwomèt fi a tout sa m ka, tout sa m konnen m ka genyen menn. Oh, Darenji menn. Oh. Ou fou menn! Darenji nan baz la avè nou tout la sèt jounen la, ti dam nan ap tchip avè nou la epi w ap koze avè l. M pa ka renmen a moun nan menn. M pa ka renmen l. Oh. Kou m di l bagay sa yo, li mande m, li di m kote w zanmi l prale la pou m ba l 1000 goud frè. Papa m rele m pa fòs. Kòman papa? Kot papa? Bongolo pa gen papa w rele w. E telefòn mwen, telefòn mwen sone frè, m kouri menn. M menm bliye kepi m frè. Ki bagay, sa w di m la? Bagay serye. Bon bagay nan pòch ou mwen w ap fè fanm pwomès. Bon m renmen fi a menn. Ba l verite menn, si l renmen w. L ap reponn ou, ou pa bay manti ou pral ba l la la ka fè. Pa gen sa pou di m frè, m renmen fanm mwen m koze avè l jan m vle frè. An bon tou, m pa kont ou non, medam yo renmen manti a. Kisa k pase m? M sonje lè m te demwazèl, men gen yon mesye, yon eleman. Pa gen moun si l konnen si l sot anwo, pa gen moun konnen si l sot anba. Men n toujou chita bò wout la, depi m ap pase kòmsi se mwen sèlman l wè nan liy nan pou l ta ap rele. Depi m ap pase l gen pou l ap rele m, m pa okipe l. M pral nan dlo, li dèyè m nan. M pral achte l dèyè m nan. Li vin koz m pa ka mache. Paske depi m leve pye m, li gentan prezan dèyè m nan. Epi yon bon lè m sot ache, li rele m m pa okipe l. Epi m wè l ap kouri, m pa okipe l. Epoutan se pou mwen l ap vin, dèyè m l ap vin. Kote l pran kouri al kenbe m la a. Bon, li fè kadejak sou mwen. De twa mwa, m santi m pa alèz. Epi m wè lè m manje, m gen mal alèz, m ap vomi, m ap krache, se dòmi m wè m gen. M pa ka konprann, lè sa se timoun m ye, m apèn gen 15 an pral nan 16 an. Epi, granmoun mwen ap mennen m lopital, lè l mennen m lopital, yo di l se ansent m ansent. Byenke li ban m remèd pou m retire timoun nan. M bwè remèd la, men timoun nan pa tonbe. Men pou granmoun mwen, li panse se bwè m pa bwè remèd la e vle m vle fè pitit la. Epi, vant vin ap moute, bon, li vin mete m deyò ka m pa janm wè nèg. Mwen, m te vin oblije ap mache rann moun sèvis, lave pou moun. Epi jis pou m te ka jwenn ti mwayen, men gen yon dam ki te vin pran m nan moman lè m pral akouche, ki te pran m mete lakay li nan epòk 2004. Sa tris wi. Epi te vin gon evedman ki pase, dam nan kouri sove l al lakay li. Mwen menm m t ap bat pou m sove, pou m te ale nan yon lòt zòn. Epi gon mesye ki avè kagoul nan tèt li, li pran pitit la nan men m, dife! M pa wè si mesye a moute a pitit la, m pa wè si l desann a pitit la. Bon, m panse 2004 rive 2020 an la, pitit la t ap gen 20 tan. Siman la, ale pou wè la, grangou nan moun dò la, w ap fè l pwomès la. Pa pale fò, pa pale fò. Kaka mesye. Gason moun ta ye. Pa pale fò. Wè jan m ap di w la tou menn. Gon ti dam nan zòn nan m renmen menn. Konsa tande Sandjina menn. Ou ka konnen l wi, l konn anba. Sandjina. Li konn avèk yon lòt ti dam menn. M ka wè l, m pa konn non l menn. Oh. Lòt jou menn, m plon kaye pou fanm nan menn. Manti. Oh. Lè fanm, lè m kwaze a fanm, m pa chanje anyen nan sa m te di yo. Kaka. Se kòm son, ou konn wè lè w etidye yon leson ou rive devan pwofesè a ou bèbè. Oh oh. Sa depase bliye twòk. Sa k fè m pi mal la menn. Menm pale m pa ka pale, fanm nan mande m sa m gen, m ap tranble. Woy! Epi, si w wè lè m poko wè fanm nan, m ap fè W ap ranje, w ap ranje, ayayay. Sa k bout kout la, si m vini, m pral tiye l, bagay. On ti bway. Pa konnen, men sa m pral di w la, m konnen fè zòrèy, m pa di w li pou al tchip sou mwen non papa. Kòman sa menm? Oh. Se paske Bondye wè m pa t ap genyen ankò ki fè tout remèd granmoun mwen te ban mwen li pa tonbe. Men m pèdi pitit la. Lè m panse avèk bagay sa yo, e kounye a m vle fè yon pitit m pa ka fè l. Men te vre, sa tris vre, sa tris vre men m panse si w ap ret panse a bagay sa yo, ou p ap gen anvi viv ankò. Men l oblije wi, se dwa l wi. Men ou konnen depi yon moun pa gon pitit, depi moun pa gon pitit, nan mòd pwovèb granmoun yo, chen miyò pase w. N ap viv nan yon peyi kote moun pa respekte moun, moun fè sa yo vle nan yon peyi, pa gon leta ki pou di anyen. Bon, si yo t ap viv nan yon peyi ki nòmal, kòman yon aksyon konsa te ka fèt? Moun degaje w nan yon peyi, fè sa w vle, voye wòch kote w vle, ou dòmi kote w vle. Peyi sa bay tèt fè mal. Epi tant Veve se yon bon manman li ye nan zòn nan pou nou tout wi, pou tout ti jèn yo. Men m ap gade tout mizè m pase, sibi m sibi, e m pa jwenn pitit la. Manmi pa kriye. M gen dwa ap mache, m rive yon kote, kòmsi m tankou moun, pou mwen menm m pa t dwe egziste sou tè a ankò, m ta sipoze mouri menm jan a pitit la paske m pa konn si l la. Sa pa bezwen rive la. Pa di sa. M panse tout sa k fèt Bondye omwen li gen yon rezon. Bondye pa janm bay moun chay li pa ka pote. Ou ka li la l ap viv toujou, ou ka wè sa. Ou pa janm konnen lavi a. Kounye a papa e cho wap bay mwen se retire mete wap fè e pa vre? Pitit, ki cho sa pitit? An palan de sa, ou pa wè se Rouby avèk Elou kap bay cho? Se sa m wè wi yap fè nan bouk la, se cho yap bay sèlman. Ti gason sa k rele Rouby a pitit, depi lè l sot Senmak li vin nan bouk la la, m tonbe damou. M tèlman renmen l. Damou menm wi, kisa? Wi, chak m wè li menm a Elou sa m gen pwoblèm. Ou pa konnen l gen mennaj deja wal damou l nan. Oh, sa ka rive wi. Sa pa ka anpeche m renmen l non. Mwen mwen m renmen n wi men se pa tankou renmen tankou pou fi a gason. Oh oh, mwen menm m renmen l pou mennaj mwen. M tèlman renmen l, m fou. Kisa? Wi. Mwen m pa konseye w pitit fè bagay sa non. Oh, m di w chak m wè la ti dam sa m santi m gen pwoblèm. M pise sou mwen. Sa di a dog. Epi, ele, Bout kout pise! Oh, m pa di sa pou chips non, sa misye gen la. Bout kout. Oh. Sa k pase w la menm? Sa w gen la? Bout kout. Bout kout pise! Bout kout. Bon se zanmi m ou te ye menm. Oh. Gad figi misye. Oh! Bout kout. Mèt monchè. Anmwey, bout kout pise. Bout kout. Bout kout pise pou fanm. W al mache di sa nan bouk la. Bon se zanmi m ou te ye. Bout kout pise pou fanm. Ah! Ouh! Anmwey! Ah, bout kout pise, mwen kapab nan depi bon. Mwen kouri m te kouri bat pise m te pise. Ouy! M pa konn sa k te pran m la non menn. Sa k di m ta, sa k te di m al di misye sa la. Olye sa la tou, m vann nan bouk la, m pa ka mache la non menn. M pa konn sa k te pran m non menn. Si w wè sa w ap pote konnen paske w gen kouraj pou pote l. Mèt kwè m. Men m pa konn si pitit la, si yo tchwe l, m pa konn si yo pa tchwe l. Si yo pa tchwe l, m panse yon lè anvan m mouri, kanmenm m ta kwaze avè l, men si yo tchwe l, paske m pa konn sa moun nan al fè avè l. E s on evenman dife. Y ap rale moun lage nan dife, ni fanm gwo vant, ni ti bebe, tout nan dife. Enben sista Swè, tante Vèvè nou pa ka kite w nan wout la paske ou poukò w nan wout la w ap panse, w ap kriye tout bagay. An nou leve pou n ale. Non ou mèt, ou mèt ale wi, m ap rive anlè a la. Non manmi, nou pa ka kite w la. Non manmi Vèvè nou pa ka kite w la. Oh. M ap rete. Non tante Vèvè ann ale. Ou pral lakay ou pou w ka repoze w, pou w ka antre nan ou menm. Li pa yon bon ide non si w ret la pou kont ou paske. Pou kò w ap panse plis, w ap kriye. Ann ale, ann ale. M gen anpil pwoblèm. Rezon ki fè m di w sa, li gen mennaj deja. Li gen mennaj? Ki bagay mennaj sa? M tèlman renmen l. Ooh. Mwen m pa ka di anyen nan bagay sa Sandjina mwen m di w li gen mennaj deja. Sèl sa m ka di w. M pa di w sa deja gen mennaj li a pa ka anpeche m renmen l Dayou. Ah bon. Oh. Ou kòmanse ap mal jwe la. Oh non jiskaprezan m ap byen jwe da Sandjina. Oh byen jwe. W ap mal jwe la vre. Sa m di w la? Oh ou pa konn sa w di a? Bon m renmen l. Anben ok Sandjina ok ok. Se vre wi. Se serye. M sezi. Ou sezi? Kisa sezi a la? Sa w di m la? Mezanmi a Dayou. Se vre ou fè m fache wi. Ou pa bezwen fache pitit. Ou pa bezwen fache men ou konnen sa li gen santans li. Ah pitit ebyen se lanmou wi. Lanmou. Oh! Li pa janm pa sou moun menm. Sa w fè la? Li konn vin chita la. Woy! Sa w fè la? Ou menm la, ou gen lanmou la tou? Wi, sa k gen? Wè, men sa m ap di a, men sa m ap di a. Kote moun ye, se la pou l ye. Èske se moun ou ye? Kote moun ye, se la pou ye. Ah! Gad yon ti nèg fèzè! Kisa m manke? Kisa m, kisa nou genyen m pa gen anyen mwen menm? Nan lekòl la, moun ap pale ou vin koupe pawòl moun la. Bon, eh, nan. Ok, wi, kisa w t ap fè la tou menm? Talè m vin pran yo la. Ah, ou menm, menm ti retay, ti retay moun tankou w. Sa k genyen? Sa k genyen? Ti retay kisa? Sa k genyen? Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Kanpe w sè m, kanpe w sè m. Hey, sa Moun ap pale wi, li vin kache dèyè moun. Kiyès ou renmen? Kiyès ou renmen nan nivo, ou renmen nan nivo renmen sa la? Kiyès m renmen nan nivo renmen sa la? E ou menm, kisa w t ap fè dèyè bay sa la tou menm? Ou bi. Depi maten w ap rele lòt la pa janm ka jwenn li. Si se te li menm li t ap fache. M ap ret tann ekskiz li a, m ap pare pou li tou. Mwen prale kay siyèt lalo, siyèt lalo konn manje timoun, si w ale l ap manje ou tou. Brit kòlobrit. Wololoy! Hello! Awo tou de gèl. Kòkò kòman w ye? Pa mal non. W ap pran ti van? M ap pran ti van wi. Mèsi. Pa di m ou pa kontan wè m la. Poukisa? Sa k genyen? Hein? Sa k genyen? Ou pa kontan wè m? Poukisa m kontan wè w la? Sa k genyen Ou pa santi kè m ap bat trè fò pou ou? M pa wè sa non. Oh! Kè m tankou e moulen diri k ap moulen tout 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 tèlman l bat fò pou ou wi. Sa k fè sa? M renmen w, m te kenbe w, my love you. Depi m fèt m resi pran. Non, sa fè lontan m anvi di m renmen w wi. M pa t ko jwenn jou m te di w sa. Se prèv. Prèv de l'amour. L'amour est violent. L'amour est violent. Je ne t'y carrément. Ouh, l'amour est violent. Men m pran san plante. Hey, ki lanmou, ki lanmou? Ban m fè yon ti kanpe. Wè, pa ban mwen jòf non. Ki lanmou w ap pale m la? Ki lanmou w ap di m la? Non, mwen m prè wi. Si w renmen avè m kounya w ap gen de cheri m renmen. Ou konprann sa m di w la? Ou pa pran mango a nan men m manje l wi. M ap gen de cheri m renmen. Ou gon lòt cheri ankò? Wi. Kiyès? Mennaj Woubi a, m renmen l anpil wi. Ou renmen l? Mhm. E pou ki te Woubi pran l? Non, m ba Woubi al koze pou mwen. Kounya, ou konn Woubi konn chante gita bagay sa yo. Fanm nan tou tonbe pou Woubi. Oh, ou fè erè. Kounya la, m tou fè repetisyon avè gita Woubi a wi. Enben kounya si w konn chante w ap gen fanm Woubi a. Oh, ou pa tande m ap chante pou ou? L'amour est violent, ala li di lale, oh. L'amour est violent. Kanpe, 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 fon kanpe, fon kanpe, pa apwoche, pa apwoche. Fon kanpe, fon kanpe. E chante w ap chante, ou pwoche m twòp. M konnen m konnen w al dèyè Lousa, w ap jwenn avè m tou. Ay! Alò ou menm, ou menm la pou Woubi ta al pran. Ebyen, e pa. Pou Woubi ta al mete kòm matlòt. Elou. E pa fanm m ye, sa k genyen? Kisa Elou genyen m pa genyen? Mwen menm nan, mwen menm nan, si w ta di m fè yon ti renmen avè w, ou wè m dakò renmen avè w, e pou m pa fè w wont wi. Ey, kòmsi w ap mouri nan bagay sa yo, pa foure bouch ou nan koze moun, w ap mouri. M pa foure bouch mwen nan koze moun non. W ap mouri. M ap montre, m ap montre moun nan valè l. W ap montre m, w ap mouri, sa pa fè m mal pou ou, Tout moun rete nan valè w. Ey, sa k sou li la? M ap kriye si w mouri wi, m ap kriye. Si nou di nou renmen m, pou m pa fè nou wont, Woy! M gen dwa, m gen dwa di wi m renmen avè nou. M renmen avè nou. Pou nou ka, pou m ka fè nou santi se moun nou ye, nou reziste. Kote moun nou pral renmen an? Hein? Kote moun nou pral renmen an? Men kote nou menm nan la pou nou pral renmen an? Tande, tande, wè. Wè depi w gen malè di Elousa, m ap etèn sou sou. Men sa. Di m sa di ankò. M ap etèn sou fou. Mwen menm jan w pale a. Depi w gen malè di Elisa, m ap etèn. W ap ri, w ap ri. Mwen m pa nan jwe non. Mwen menm anplis ou mouri l ap fè m mal anpil wi. Paske m pa vle w foure bouch ou nan koze moun sa yo. M konnen fè zòy. M konnen fè zòy. Pandan w ap di w renmen m lan, mwen m la, m p ap twonpe rich li non. Ou pa konnen m renmen w vre? Ou pa. Tankou m pa ta vle pou w mouri, e sa m vle di w wi. Kounye a m ta pral renmen w pou gason la. Gade lè nèg la. M ta renmen w pou fanm? M ta renmen w pou fanm? Anben, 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 antouka m ap di, m ap di Elou kote l kanpe tande. Anben, m kwè m ap tiye w. Ay, m ap tiye w! Wi. Fò di se moun k ap estène. M ap etèn sou fou. Depi w gen malè w pale pou wè. Wi, men wi, wi. Tande lè l non. Pale. Epi m ale avè w si w pale. Degi Pinokyo. Gade lè nèg la non. Ann ale pitit. Mesye. Ann ale, ann ale. M pa santi dèyè nou an la non. Gate sanm la wi. Chaje. Ann ale, ann ale. Wè dam sa a, m di w la, nou sot lakay li a, m sot montre w la. Bon granmoun nan zòn nan, tout timoun nèt gen respè pou li, tout moun nan zòn nan nèt renmen l wi pou tèlman l bon granmoun wi. Mezanmi sista, hey! M pa di w m pa konn kilè pou w te vini non. Ou konnen granmoun sa se yon bon granmoun wi. On bon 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 jan granmoun wi. Ebyen bon wi, fò lè gen granmoun sa yo. Enben sa w konnen ki pase? M pral de yon kòb anwo a la, vin al avè m. Jan solèy sa cho la, m pa kwè m ka mache. Ah non sista, ou fèk vini, an nou al fè ti mache. M fèk vini, solèy la deja cho nan tèt mwen. Enben ok, ou ka al pou kò w? Ou pa pè di? Non. Enben, pa rete nou, w ap vin pase la. Pase ou mèt swiv wout la tou dwat. E tou m ap montre w m al de yon kòb, tande. M ap tann ou lakay. Enben dakò cheri, m ap vin kounya. Ok. Pa rete nan wout la non cheri. W ap rete la pa nan kwè talè. E renmen m renmen w wi. Sa k lanmou vyolan an? Lanmou vyolan sa vle di lanmou ap manifeste nan kè m. Tankou se lè moun pran Sentespri lè w nan jèn. Ou ka pa pou men. Kounya la, si w bezwen pran dlo, kèlkeswa travay ou bezwen fè ou ka voye m wi. Ah enben ok pa gen pwoblèm. Lè m bezwen pran dlo, voye nan mache, w a aprann mwen sèvis sa yo? Men a kondisyon lè m bezwen chavire w fò w kite m chavire w wi. Kòman chavire a? Sa k rele konsa a? Pou m ap fè wòl defay pou ou. Enben fè wòl defay pou mwen non. Pou m ap fè zikap pou ou. Sa k zikap la? Hein? Sa k zikap la? Pou m ap takwèl ou. Sa k takwèl la? Oh ki lang sa yo? Hein? Sa e lang flannè wi. Ou pa konn bagay sa yo non. Ou flannè vre. Ou flannè. Eh, ban m ti prèv non. Ki prèv m ba w la? Hein? Ki prèv? Prèv de l'amour. W ap ban m yon prèv de l'amour, w al chèche yon mango ou k manje, epi mwen menm ki prèv m pral ba w la? Oh! Enben paske m renmen w wi. E pa tout flannè non k ap fè bagay sa. E pou manje mango e pa pou monte al chèche l? E pa tout flannè k ap manje devan fanm yo renmen non. E vre? E gwo bagay m fè pou w la wi, ou wè m manje devan w. M pataje lanmou avè w. M konprann, m konprann. M konprann lanmou an. Di I love you non, di m te quiero. Di I love you, di m te quiero. Silvouplè. Wi, jodi m pran ou gen kòb? Hein? Èske w gen kòb? Oh! Mwen devan lanmou m pa gen sa m pa fè non. M ka fè zak sal pou ou wi. Sak zak sal la? Vòlè tout bagay se sa. Kidnapè. An si m renmen avè w wap fè sa pou mwen? Wi, depi m renmen w m fè tout zak sal pou ou. E ou pa gen pyès kòb sou ou la menm pou kòmanse ban mwen? En en. Enben, on lanmou de chè piyò genyen? Non, fò te gen kòb avan, m tap tou, m tap tou di w I love you, m pa wè w gen kòb. Ooh, men mèsi m kontante. Ou kontante? Oh, ou gentan di m ni wi. E vre? Wi. Enben ban m di w non. Pita m ap bezwen kèk bokit dlo m al lave, w a kòmanse al pran pou mwen. Pa gen pwoblèm. Men lè w ou mande m sèvis, m pral ba ou l, lè m mande w sèvis tou. Wi, m ap di w I love you tou. Mèsi anpil. Enben ok. Te quiero. Gad kòman m pran. La di pou m di l I love you, te quiero. Pou m mennen wi nan zòn sa. Tèt chaje. M tou ale la tou wi. Roby. Oh, Richly, sa k gen la? Pa di m sa zye m te ban m nan avèk sa m te tande a e verite non. Oh bon, e sa w te tande? E sa l ye? Hum? E sa l ye?